Nan lane 2019, Marshall avèk Blondedy te pibliye yon chante ki titre Fanm de pye pantalon. E depi lè mizik sa te pibliye a, sa poko genyen 1 an kote Marshall avèk Blondedy ap fè yon echanj de zen sou rezo sosyo, espesyalman sou Facebook. Marshall fè konnen ke se li menm ki fè pou Blondedy e se pa Blondedy ki fè pou li. M al Sendomeng ansanm avèk ou, beat mwen se te pa m li te ye. M rantre nan studio avè w pou m ba ou, pou m fè mete men anlè pou salye Queen nan. Vwa m nan mizik sa a. Paske lè m ap fè l ansanm avèk ou nan studio a, m wè gen ti konplikasyon kòmsi gen bagay ou manke konprann, vwa m anba l pou m sipòte w. Lè, tankou, kòm ou di konsa son ti bagay 30 segond. Men e sa k te di, kòman mizik sa te di ankò menm nan? On bagay m te fè pou li wi. Mwen Blondy Ferdinand, s on ti fanm ki gen kran. Yo vle mete m nan ran, yo ban m tout move non tankou rizèz e vre. Se mwen k te fè l. Mwen k te fè l. Bout mizik m konn ap koupe voye ba ou pou jwe yo, mwen k te fè l. Kounye a nou pa ka kanpe pou nou rann mwen engratitid, pou n lage moun pou manje m sou Facebook. Li fè konnen ankò ke se li menm ki fè Blondedy kado mizik beat ki pou mizik ki titre Salye Queen nan. Kisa ki te kapab mete yon fen nan mitan zanmi sa a ki te fèt la ki koz vire tounen ap genyen zen nan mitan 2 medam sa yo? Yo mete nou la pou nou anfas mwen, m sorry. M pa ko, m pa prè pou sa e m pap janm prè pou sa. Ok. Bon, kòm gen anpil moun ki di se mwen k ap chèche zen, se mwen k vini avèk zen. Yow, se pa vre! Se pa vre, m ta vle moun yo onèt avèk tèt yo pou yo di èske se mwen menm ki vin avèk zen. An nou fè yon ti retounen bak pou nou kapab chache konnen kisa ki te pase. Hello spektatè m yo byenveni a yon lòt videyo, si w se yon nouvo spektatè abòne w sou chanèl sa a pou plis videyo. Daprè anpil rechèch ki te fèt, nou pa fin jwenn tout koz kijan Marshall avèk Blondedy te kreye lènmi sa a. Men daprè yon sous, Marshall fè konnen ke li genyen 1 an depi l ap kole nan pye Blondedy pou li te kapab fè yon mizik avèk li. Men Blondedy ki te tèlman barase a karyè li, li pa te janm bay Marshall yon repons de sa. E nan lane 2019 la, Blondedy te resi di Marshall wi, l ap fè yon mizik avèk li. Yo te lage mizik sa a ki titre Fanm de pye pantalon. Depi lè chante sa a te fin lage, Marshall lage 2 gidon dèyè Blondedy pou li te kapab fè lòt chante avèk li. Men, kisa ki te kapab fè Blondedy fè yon poz aprè chante sa a ki te lage avèk Marshall? Èske yo 2 a pa t ap benefisye si yo ta kontinye ap fè mizik ansanm? Ebyen, tout bagay sa yo fè pati de atansyon. Atansyon nimewo 1. Genyen yon sous ki fè nou konnen ke Blondedy Ferdinand te konn voye anpil rad pou Marshall Ayiti. Te genyen yon jou kote Marshall te prete Blondedy yon rad. Aprè kèk jou, Marshall te mande Blondedy rad sa a. Blondedy te fè li konnen ke syè li te deja nan rad la, li pap ka bay li rad sa bak. Daprè plizyè sous, yo fè nou konnen ke malgre tout rad Blondedy te konn voye pou Marshall, Marshall mache di tout moun ke Blondedy vòlè rad li. Men, kisa ki te kapab fè yon atis ki si popilè kòm Blondedy ki genyen pwòp lajan li vòlè yon ti rad malerèz Ayiti ke li te kapab pwosede 77 fwa? Sa pral depan de nivo edikasyon w pou kapab reponn kesyon sa a, ki vin mennen nou dirèkteman sou atansyon nimewo 2. Te genyen yon zanmitay antre Blondedy avèk Marshall. Lè w fè yon amitye avèk yon moun, premye bagay w ap chache konnen, kisa ou benefisye nan zanmitay sa a? Daprè sa nou konnen, Marshall te plis bezwen Blondedy ke Blondedy bezwen Marshall. E depi yon moun plis bezwen w pase ke w bezwen moun sa a, nou deja konnen kisa ki pral pase. Marshall te ap anmède atis popilè a ki se Blondedy pou li wè si li te kapab grandi popilarite li sou lonbraj Blondedy. Plis ke Blondedy pa te bay sa twòp enpòtans, ki vrèman nòmal pou yon atis ki deja popilè, Marshall te vin genyen yon vizyon avèk jalouzi sou karyè Blondedy ki vin fè Blondedy te kòmanse ap retire kò li sou Marshall. Genyen yon sous ki fè nou konnen ke te genyen yon diskisyon pou lajan sou afè mizik sa yo ke yo te kreye ansanm. Piblikatè Blondedy yo se yo menm ki genyen tout dwa sou mizik sa a ki vin kreye yon pwoblèm pou Machel kote li pa te kapab resevwa lajan redevans yo ke li ta sipoze resevwa. An nou eksplike kisa redevans la ye. Lè ou pibliye yon mizik, mizik la ale nan katalòg ki popilè tankou Google Play, Amazon Music, YouTube Music, iTunes, Spotify, etc. Depi yon moun ta vle tande mizik sa a sèlman sou yonn nan platfòm sa yo, moun sa a dwe peye 99 cents chak fwa li vle koute mizik sa a. Depi yo jwe mizik sa a nan radyo oswa nenpòt lòt sèvis, yo dwe peye 99 cents chak fwa mizik sa a jwe. Si w ta renmen telechaje mizik sa a, ou dwe peye prè de 3,99 dola ameriken. Li kapab plis, li kapab mwens. Sa pral depan de platfòm nan ou ap itilize a. Sa vle di, si mizik sa a jwe nan platfòm sa yo 300 000 fwa pou mwa a, san kontwole moun ki peye pou kapab telechaje l, moun sa yo ap resevwa 297 000 dola ameriken pou mwa a sèlman, san kontwole lòt redevans ke yo genyen pou resevwa pou mizik sa yo, tankou albòm avèk lòt bagay, depi w plase mizik yo byen sou platfòm sa yo. Se sa ki fè, lè w ap plase yon mizik sou platfòm sa yo, ou dwe pran san w pou byen plase yo pou w kapab resevwa maksimòm lajan ke ou ta dwe resevwa. Lajan sa a kounye a pral pataje kòm redevans a chak moun ki te patisipe nan mizik la. Moun ki ekri chante a pral genyen yon pousantaj redevans pa li. Moun ki chante nan chante a pral genyen pousantaj pa li. Moun ki fè mizik beat la pral genyen pousantaj pa li. Moun ki pibliye mizik la pral genyen pousantaj pa li. Ni moun ki mikse mizik la ap genyen pousantaj pa li. Genyen platfòm ki pèmèt moun sa yo kapab kreye kont pa yo. Sa vle di, si mizik sa a ta va jwe nan nenpòt peyi, pousantaj la ap tou distribiye yon fwa, epi lajan an ap antre sou kont pa chak moun otomatik, san ke okenn moun pa gen pou entèdi a lajan okenn lòt. Si kont ou an asosye pou chantè avèk ekritè sou mizik sa a, w ap resevwa redevans pou ni chante, ni ekri. Sous sa a fè nou konnen ke Machel te chante majorite nan chante a, e malgre sa, pa te resevwa redevans ke li ta sipoze resevwa chak mwa pou chante sa ki te vin koz anpil pwoblèm. Atansyon nimewo 4, Blondedy rayi moun ki pa lwayal. Lè w zanmi avèk Blondedy, premye bagay ke Blondedy ap mete devan w kòm defi ke ou ka pa wè, se èske w avèk mwen oswa èske w kont mwen. Genyen yon sous ki fè nou konnen ke Machel pale anpil mal dèyè do Blondedy ki vin fè Blondedy pa fè Machel konfyans ankò. E Machel ki te tèlman depan sou Blondedy pou popilarite li vin dezespere. Li pa wè kisa pou li fè ankò, li deside fè zen sa a sou Facebook sou Blondedy. Pliske Blondedy se yon atis ki popilè, li santi ke petèt yon jou zen sa a pral benefisye li pou moun kapab pale de li. Konsa tou, medam sa yo kapab tèlman zanmi, yo deside ap trip sou Facebook, fè zen, fè buzz pou kapab kreye divètisman pou fanatik yo. Men genyen yon bagay ke Machel pa konprann lè yo deside fè zen sou Blondedy avèk fanatik li yo sou rezo sosyo. Depi se sou Blondedy ou deside fè zen sou Facebook, n ap tou fè w konnen ke ou mele. Mèsi paske nou te gade videyo sa a. Pa bliye kòmante pou kapab di nou kisa ou panse. Epi si w se yon nouvo spektatè, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo.